Gen moun k ap mouri, yo di l demisyone, li demisyone. Li tounen ankò. Bagay la gate, li demisyone. Kisa k gen la a nèg la ap regle li pa ka demisyone a? Di m sa l ap regle. Evèk di w ale. Pwotestan di w ale. Vodouzan di w ale. Sosyete sivil di w ale. Sektè prive di w ale. Komèsan di w ale. Vagabon, tout moun di w ale. Moun serye, moun de byen, tout moun di w ale. Sa w ap ret fè? Kisa w ap ret fè? E mwen kontan swiv yon bagay sou rezo sosyo a. Kòman misye rele ankò? Abdias? Matyas? Misye di, lè lajan Petro-Caribe a t ap depanse a, pèsonn pa t mande dyalòg. Lè yo t ap fè koze demalòg, pa gen moun te mande dyalòg. Lè yo t ap fè karavàn chanjman, pèsonn pa mande dyalòg. Sa yo te fè ankò? Lè yo t ap bay senatè, depite kòb pou vote minis, revoke minis, pèsonn pa mande dyalòg. Kon pèp la grangou, li pa gen lopital, li pa gen edikasyon, li pa gen sekirite, li mande prezidan ale, yo di dyalòg. Pou ki rezon dyalòg la? Alò, lè regleman an dyalòg, lè gaspiyaj la pa t gen dyalòg. Mwen renmen ti bagay sa a nèt. Gen moun ki konsa, fin ba w kalòt, lè fini l ap mande padon, fè pa m. Pou sa w te bay kalòt la? Li fin gaspiye tou sa w genyen, lè fin di e pa fòt mwen. Men ou fè yon premye ki pa bon, ou fè yon dezyèm ki pa bon. Nou fè kont gagòt nou nan peyi a. Jounen jodi a, pa gen lajan pou yo peye polisye k ap tire sou moun pou yo. Ala kalite nèg gen lespri papa e polisye sa yo. Pa gen lajan pou fè anyen nan peyi a. Paske gen yon sektè ki non sèlman pa peye taks e ti sa k genyen an yo met ansanm yo pran l pou yo. San konte chèf ki met ansanm, ekskize m wi, chèf ki met ansanm avèk chèf pou pran lajan peyi a. Kounye a kon pèp la mande regleman pou tout moun ki te manje pwa pou yo bay lapire, dyalòg. Ki dyalòg li ye la? Humm. Antouka, sa n ka fè a, n ap fè l. N ap lapriyè. N ap lapriyè pou gen sekirite nan peyi sa a. N ap lapriyè pou moun sispann tchwe moun poutèt y ap reklame dwa yo. Ou imajine w nan yon peyi serye, moun nan mande dlo pou l bwè. Epi sa w tande a, se kout zam yo lage sou li. M ap gade yon imaj, yon senatè, gen yon nèg ki kenbe pòt machin nan, di, Nou grangou, n ap pale ak ou pa tande misye, po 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 po! Li tire sou moun yo. Ki kè w genyen kòm moun nan? Nou grangou, li di. Li pa mande w bal, li pa mande w zam pou tchwe l. Konbyen tan ankò Granmèt w ap tande vwa pèp sa a k ap kriye nan zòrèy ou? Antouka, peyi a nan men yo, men fwa sa a, yo p ap kapab fè sa yo vle. Nou konn tande chante sa a deja? Nou konn tande l? Nou tande l deja? Peyi a nan men w, w a fè sa w vle. Ki moun ki chante li? Ram? Youn nan gwo rasin yo. Fwa sa a, yo p ap kapab fè sa yo vle avèk li. Menm si gen etranje k ap apiye yo paske y ap defann enterè yo, kòm se konsa toujou ye, yo vle pou pèp la toujou nan mizè pou yo alèz, men fwa sa a, pèp ayisyen an kanpe yon sèl òm pou yo di nou p ap pran sa a nan men yo. Tout relijyon kanpe, nou p ap pran sa a nan men Jojo. Non, nou p ap pran l. Sa nou pa dakò l vre. Li pa ka konsa. Ou te di w ap bay pèp la manje nan asyèt li. Ti sa k genyen ou pran ou separe l ak tout moun ki zanmi w. Ou te di w ap mete kòb nan pòch yo, kon w monte, paspò te 1600 goud ou fè l 6000 goud. Jojo, bagay la pa bon. Non, pèp la pa kapab ankò. Tout bagay monte nou bezwen rale yon souf. Rale kò pou nou rale yon souf. Mèsi anpil frè m. Ou tande m wi kote w ye a paske gen anpil moun k ap koute pou ou. Gen yon machin ankò n ap gade, yon machin ki make polis dèyè l san plak, yon zoreken jan yo rele l la, yon djip. Moun ap mache tire sou moun. A ki kè n ap fè sa? Pou ki rezon? Konbyen tan w ap fè sa? E lè w fin fè l, kouman w ap ye? Yo di w demisyone, ebyen se moun yo ki te vote w, yo di w kite sa, kite sa. Pa gen gwo kòlèt nan sa. Sinon, w ap gen anpil pwoblèm pou dòmi, pou manje. Menm si w fimen ti pay, menm si w pran gwo grenn, ou p ap ka dòmi, paske konsyans ou, li p ap an pè, paske w ap kòmanse gen twòp mò sou konsyans ou. Timoun ap manifeste, yo tire yo. Granmoun, yo tire yo. Pou ki rezon? Yo pa mande anyen non, yo di w demisyone, demisyone. A pa politik n ap fè non. Nou tande pèp la k ap pale. Yo di prezidan an, sa nou te ba w fè a, ou pa ka fè l. Pa konsekan, machin nan kole nan men w, ba lòt chofè l. Granmèt la avèk nou tout. Se pou Bondye ki gen tout pouvwa a, Papa ak Pitit la ak Lespri Sen an, beni nou byen beni.